Yo, èske w te konnen gen kesyon si w itilize nan yon konvèsasyon men l ap santi kri nan men w? M pral eksplike w. Yo, m vin ba w 5 erè pou w pa janm fè men lè w ap koze avèk yon fanm oubyen lè w ap debat yon sijè avèk yon fanm nan yon konvèsasyon. 5 kesyon sa yo men se kesyon pou pa janm poze fanm. Paske depi w poze fanm kesyon sa yo men, fanm nan ap gade w kòm yon timoun. Fanm nan ap gade w kòm yon ti san sèvèl, kòm yon nèg ki pa gen pawòl pou di epi ki jis ap ranse. Eskize m ekspresyon an men se konsa bagay la ye. Ok mesye, sa vle di fòk nou mete granmoun sou nou. Nan videyo sa, 5 bagay sa yo, si w te konn fè yo, depi jodi a pa janm fè yo ankò. Ok? Menm mennaj ou, piga w janm poze fanm kesyon sa yo. Ann ale! Nimewo 1, Tankou w pa janm di fanm nan yon bagay konsa, konbyen mennaj ou pase deja? Oubyen konbyen mennaj ou genyen mentnan? Yow, lè w poze fanm nan yon kesyon konsa menn w ap gate sanl. Paske fanm nan ap twouve l nan yon pozisyon kote w mete l nan yon kad fanm chanèl. Kote w mete l nan yon kad kòmsi ou tankou yon moun ou konnen k ap note gason pasi pala. Grenn kesyon sa ka fè fanm nan pa janm pale avè w. Li ka fè chak lè w ekri, li wè mesaj ou men l pa janm reponn. Oubyen li bloke w pa WhatsApp. Si e pa sms menm, li mete w sou lis nwa. Moun konsa l ap di li pa bezwen tande w ankò. Paske ou frekan, ou gate san l. Ou pa gen dwa poze l fòm kesyon sa. Ok, nimewo 2. Ou vle m peye w? Di m konbyen kòb pou m ba w jis pou w ka renmen avè m. Yow! Jan de kesyon sa yo menn ap gate san fanm nan baz. L ap fè fanm nan pran w pou yon timoun piti. Gen fanm k ap padone w si w poze l yon kesyon konsa, men genyen tou menm ki p ap janm padone w. Yon sèl solisyon l ap wè pou li, se pa janm pale avè w ankò. Paske li pa di w li se yon moun k ap vann santiman l. Li pa di w tou li se yon moun ki gen lanmou pou vann. Ou pa gen dwa ap mande l konbe lajan pou ba li pou l renmen avè w. Jan de kesyon sa yo twò bizar menn. Ou pa dwe poze fanm kesyon sa yo. Paske depi w poze fanm nan kesyon sa yo menn, yo, w ap gate san l. Sa se sur. Nimewo 3. Poukisa ou pa vle renmen avè m? Ou twouve m twò raz pou ou? Nivo m twò ba? Ou pa renmen fòm tèt mwen? Yoo! Kesyon sa yo menn, non sèlman yo fè w blaze pwòp tèt ou e y ap pèmèt fanm nan ri sou ou menn. Paske gen kesyon menn, sa yo e blag ou bay fanm nan menn. Yo, kòman w ta vle pou w ap mande fanm nan èske l pa renmen fòm tèt ou? Sa tèt ou genyen? Èske w twò ba pou li? Bagay pou w pa janm fè menn. Yo, pa janm bese tèt ou nan lavi devan pèsonn. Ok mesye, sa se yon konsèy. M te pran videyo a pou yon ti sans griyen dan, men pandan sa moute nan lespri m nan bon m tou di nou, pa janm bese tèt nou devan pèsonn nan lavi. Ok, yo toujou kenbe prestans ou wo menn, toujou kenbe tèt ou wo nan pe enpòt sikonstans lan, kenbe level la menn, kenbe may ou wo bro. Pase lè w poze fanm nan yon kesyon konsa menn, w ap fè l ri sou ou menn, w ap vin parèt kòm yon nèg ki pa kwè nan tèt ou. E depi w pa kwè nan tèt ou menn, ou p ap ka gen fanm. Menm si fanm nan ta yon fanm Chanel k ap mache flanbe a tout nèg, depi w pa kwè nan tèt ou menn, ou p ap ka flanbe l san lajan. Ok bro. Nimewo 4, Mwen prè pou m fè tout sa ou vle. Alò di m kisa pou m fè jis pou m ka posede w nan vi m. Yow! Ou serye menn? Ou serye a jan de kesyon sa bro? Kesyon sa menn ka fè fanm nan pa janm sispann ri sou ou non bro. Kesyon sa menn ka fè fanm nan menm pase w nan betiz. Li ka di w al vòlè tèl bagay, al kidnape tèl moun, depi w fin fè sa l ap renmen avè w, al fouye men w nan yon dife, depi w fin fè sa l ap renmen avè w. Yow pa janm fè sa menn. Kesyon sa pèmèt ou moutre fanm nan feblès ou. E l moutre fanm nan tou ou se yon nèg ki pa kwè nan tèt ou. Lè w fin poze l yon kesyon konsa menn, fanm nan pral di kèt, si m renmen a misye m ap ka fè l sa m vle. Paske misye se yon nèg ki pa gen karaktè gason lakay li. Ou jis ap sipliye yon fanm pou l renmen avè w menn. Yow, ou serye ankò menn? Mesye, nèg k ap swiv mwen yo, silvouplè, evite fè bagay sa. Ok, paske fanm p ap janm sispann griyen dan sou nou si n ap fè bagay konsa. Mesye m ap kite senkyèm nan pou nou, paske videyo a gentan nan 4 minit e m pa vle l twò long. Bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l pou plis moun ka wè l, epi abòne pou plis videyo. Ou menm tou ki fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w pa neglije abòne paske ou p ap regrèt. La a, yo rele n mèt solisyon an. Nenpòt sa w bezwen, ekri l nan yon kòmantè epi n ap vini avè l pou ou byen rapid. Yon gwo kout chapo pou tout alfa yo k ap sipòte travay la. Mesye, n ap kwaze pou yon lòt videyo. Gang, gang.